Bonswa. Bonswa. Waw. M tèlman wè w, ou tèlman bèl, m pa konn nan ki ane w fèt. Se ane m fèt la ki enpòtan pou ou? Non, m ta renmen konn nan ki ane w fèt. E pou sa w te rele? Non, cheri, gen lòt bagay k ap vin apre. Kèk dyab ou ye? M pa dyab, cheri. Ebyen, kon fè nik rele m, ou bezwen kilè m fèt la. Cheri, gen moun ki fèt 92, gen timoun ki fèt 2000. Bon, lè m ap gade w, m ka pran w pou timoun 2000. M pa felisite w menm paske w ap sòti avè m, fason w ap sòti, gade kòman w abiye. Genlè, rad mwen poko bèl? Non, m pa konprann. Sou yo ye? Ban m di w sa, kilè w achte rad sa yo? Kilè w achte rad sa yo? Paske teni sa yo, teni sa yo pa, teni sa yo pa teni moun pran lari non, ou pa wè? Men tout vant ou deyò, oh oh! E konsa m alèz, ok? Konsa w alèz? Jan m alèz lan konsa m ye. Mwen menm se mari w mwen ye, se jan m vle a w alèz. Ou tande sa m di a wi, e jan m vle a, e pa jan w vle a. E pa jan w vle a. E pa jan w vle a. Mwen repete a kote w sot avè l. M di w e mari w mwen ye paske m marye avè w. E pa jan w vle a. E jan m vle a. Apa w ap vire sou mwen, m ap pale avè w, m ap pale avè w fò w ka tande m wi. Fò w ka tande m. M di w fason w abiye a pa bon. M pa renmen l. Mwen menm mwen renmen l ok. M pa abiye pou m fè w plezi, m abiye pou m fè tèt mwen plezi. Paske m marye avè w, se mwen w dwe fè plezi. Ah nou marye kot bag la? Hein? Se mwen w dwe fè plezi. Kot bag la? M pa konnen m te ba w bag la. Devan pastè a m te ba w bag la. Petèt ti bag sa pa nan plas. Oh shit! Ti bag sa pa nan plas. Ki bag ou met nan plas la? Li pa nan plas, m te vann li ok. Ou te vann li. Kòman w te vann li? Ban m di w sa, antoulèka ou mèt vann li, m ret nan kè w. Ou te janm nan kè m. An m pa t janm nan kè w? Ou pa t janm nan kè m non. E si m di w m pa timoun 2000? Ah cheri, m pa kwè. Sa k fè sa? Depi sou kanpe w cheri timoun 2000 ou ye. E jan m wè w kanpe la, ou sanble yon moun k ap tcheke timoun 2000 nan lari a. E cheri, m oblije ap chache yo paske yo k ap mennen moman. Mwen vle fè it tou. E m pa kwè w gen lajan non pou w okipe yon timoun 2000. Cheri ou pa nan pòch mwen, ou pa kanè bank mwen cheri, kòman w fè konnen? Oh, ah cheri ou pral lakay mwen. Nik leve al lakay ou konsa? Ah cheri ann ale. Pale, pale, pale. Ou wè, si m rive m pa jwenn lajan, anyen p ap fèt. Cheri ou pa jwenn lajan. Paske mwen menm, m fonksyone ak lajan. Cheri depi ou wè m wè lajan, ann ale. Cheri ann ale, mache ann ale. Mwen di w pa reponn, depi m pa jwenn lajan, anyen p ap fèt. W ap jwenn cheri, ann ale cheri. Ok, ann ale. Ann mache timoun 2000. An, tout lè pastè a te di, t ap pale avè w, l te mande w si w renmen m, ou te di m wi a, m pa t janm nan kè w? Di w ti pawòl, m pa t renmen w. M te just renmen enterè yo, ok? Ou te renmen enterè yo? Ya. Enben, si w wè sa, vle pa vle, w ap rete la. Poukisa m ap rete la? W ap rete la. M regrèt sa pou ou. Menm si w ta kal fò, kò w p ap ka mare. Non, m regrèt sa pou ou. M regrèt sa pou ou. Sa w di yo pa enterese m. An? M ap pale w pou teni w, pou fason w abiye, ou pa abiye yon fason k fè pou sosyete a plezi. Li ba w pwoblèm? Kounye a e konsa w ap aji? Èske l ba w pwoblèm? M byen kontan pou ou. Èske l ba w pwoblèm? M di w m byen kontan pou ou. M byen kontan pou ou. M byen kontan pou ou. On kesyon m poze w, èske jan m abiye a ba w pwoblèm? Li ban m pwoblèm menm. Li ba w pwoblèm, li pa ban m pwoblèm, ok? Paske madanm mwen pa ka konsa. Kòman l va ban m pwoblèm nan? Retire mo sa nan bouch ou. Oh oh. Retire mo sa nan bouch ou, ok? Alò, kòman w ta ka konprann m fin marye avè w? Cheri, e pa konsa non, e pale m ap pale w wi. Fò w ka konprann sa. E pale m ap pale w. Fò w ka tande m. M pale w bebe, se ke m ap marye avè w. Kòman e ke w ap marye avè m? Paske nan moman sa se yon kesyon de timoun 2000 k ap mennen. Kòman timoun 2000? M kòmanse santi m about avè w. Kòman santi? Genlè w pa konnen. Genlè se lè m te marye avè w lè bagay jwèt li te ye. Cheri, m pa konn sa w ap di mwen. M pa konn sa w ap di mwen an. An se moman, tan modènize kounye a. Se timoun 2000 k ap mennen. Ou fin granmoun w ap pale de timoun 2000, pa bliye nonm ou mare ka ougan. Gason pa janm granmoun non. Gason pa janm granmoun epi nonm ou mare ka ougan. Pa bliye papa men nèg Latibonit li ye. Ou panse ou pral annik pran m ou kite m ou vire do w ale. Ou panse w lage m w al pran timoun 2000, ebyen se w ap mouri cheri. Tout sa yo kesyon. Antouka cheri, wè nou ka fè de twa jou. Bon, nou ka fè ti jou non. An pasan, pa vin pou damou non. A cheri, kòman w pa vin pou damou an? Ou konn tande timoun 2000 nan bagay damou? Kòman cheri? Ok, m ap defann yon enterè, w ap defann yon enterè. Ki bagay damou? Sa egziste? Pou jan w dous la. Oh oh. Cheri, ban m plezi anpil. Epi se sa, nou ka la. Timoun nou pa nan bagay damou. Nou la, jis pou nou trip. Epi tou pou lè w wè m avèk yon moun, ou pa vin fè kaka. M tou tou, se lè nou ansanm, nou gen yon relasyon. Ou fè m sezi cheri. Pou jan w fin gate m la. Epi pitit mwen rete, kot sa w te gentan pèdi tèt ou la? An verite cheri ou gate m. Gate w a kisa? Pou jan w ap ban m plezi a. Granmoun, mwen pa pran plezi sa non. Bon, m pa di w anyen non. Sèlman m jis di w pa pou damou. Mwen pral fè yon bon relasyon avè w. Oh oh! Pa vin mare pye m non sèlman. Pa vin mare pye m. Ou wè tout sa w vle cheri m ap ba ou l. M pa di m pa pran non. Sèlman m di w m pa vin pou damou. Ou menm ki pou pral damou. Sa e nan ou menm. Mwen m pa vin pou damou. Men ok cheri, pa gen pwoblèm. Jan l ye a m ap pran l konsa. Enben ok. Men w a rele m cheri, pa gen pwoblèm non. Rele m. Enben ok. Bon, m ba w defi pou ale pou wè si m p ap manje w. M ka pa chwazi fè sa jodi, men demen, mwen ta atann a sa. Se vre? Alò, lè w te vin pran m kay paran mwen t ap di m ou renmen m ou sesi ou sela. Kounye a w ap vin pale m de timoun 2000. Wi, sa pase. So, tan modènize kounye a. Kounye a la, se yon kesyon de timoun 2000. Dayè mwen menm, m bon ti jènjan bagay sa yo, m byen fre bagay sa yo. E non, mwen menm m pa fre menm. Cheri, m pa di w pa fre, m ap pale de tèt mwen. So, tan modènize kounye a. E men m ba w devan cheri. Ale pou wè si m p ap manje w, epi m rele papa m nan peyi m, epi m di w men sa. Sa w ap di a e Bobi? E vre? E men ale pou wè. Si w kapab ale. Dayè destinasyon mwen menm m fè sa menm. Dayè, alò, e gason m ye. E gason ye, men fanm mwen ye wi. M konnen fanm ou ye. M konnen fanm ou ye. Dayè cheri, sa w ap di a, sa w ap di a. Se ou konn sa m di w lan, ou pa bezwen pè. Dayè, si w avè m, ou p ap manke anyen. Afè bagay bout bann nan, cheri, ou p ap manke sa. Dayè nou nan level la. Oh, cheri, ou pa respekte m? Ou pa respekte yon moun ki avè w, k ap mete bann nan ou menm? Ou pa respekte yon moun k ap fè w swete chak jou? Hein? K ap fè w swete? M di w lan, cheri, tout bagay ap oke nan men w, ou pa janm fatige w. Dayè, timoun de moun nou ye, pa gen anyen ki ka deranje nou, konprann sa m di w lan? Sa m di w lan? Wi, li pa. M pa konprann. A kiyès ou t ap pale la, bebe? Sa vle di w ap fè m fè jalouzi?